Bonswa tout moun, jodi an se yon plezi ankò yon fwa pou kapab eseye retwouve m dèyè kamera sa, jis pou m kapab prezante w emisyon ke w renmen anpil la ki se emisyon Sa w dwe konnen. Jodi an mwen gen avèk mwen yonn nan meyè DJ ke komin Lestè li menm li genyen, n ap pale de DJ Mora. Epi nou di mèsi avèk Jeff Debreus, se misye li menm fasilite nou jwenn yon bèl imaj. Jodi a m gen avèk mwen DJ Mora, nou pral fè yon ti pale sou karyè li e rezon ki pèmèt ke se chwa sa ke l fè. DJ Mora sa k ap fèt brother? Bonswa. Anfòm? Anfòm wi. E m panse w nan kay la, ou sou plato a, se yon plezi man. E avan tou man, DJ Mora, ou se nèg Lestè man? Wi, m se nèg Lestè nòmal. Nèg Lestè, e si w fèt? M fèt Lestè. M fèt Lestè nan ri Jilyen Bopla. Ri Jilyen Bopla. Sa vle di ke ou nan blòk, mwen wè, ou nan blòk 3, se 1, 2, wi, ou nan blòk 4, se asireman, e a pwoksimite de ri de la Réunion. E ban m poze w kesyon sa dirèk. Ki rezon ki fè ou te chwazi menm vin DJ? Paske m konnen yon premye tan se te foutbolè ke w te ye. Wi, m te gadyen yon premye tan. Men sa, rezon ki fè m antre nan DJ, se paske m te renmen tande Tony Mix anpil. Pandan m ap tande Tony Mix, m di, oh, sa Tony fè yo, m ka fè yo wi. Men chans mwen, te gen lojisyèl la, tankou ou ka mete l sou telefòn, sa yo rele Cross DJ a, ou ka mete l sou telefòn pou w ap jwe. Chans mwen te gen lojisyèl sa, kounye a m te gen yon telefòn touch, m mete lojisyèl la sou li, m manipile l. Men oparavan, m te konn wè lòt DJ konn ap manipile, tankou DJ Snooker te konn ap manipile lojisyèl sa. Men mwen menm m te di ok, sa Tony fè a, m ka fè l mwen menm. Ok. E m pran telefòn, m ap manipile l, m ap jwe, tout moun se, w ap wè tout 2017, 2018, 2019, m ap jwe, lè m vin met tèt mwen deyò 2019, a telefòn m ap jwe. Kraze pwogram, m ap jwe, se yon fyète pou mwen, jis pou moun te wè m ap jwe a telefòn. E kounya, ou pa gen telefòn, mwen wè w gen yon gwo mak laptop ki se yon MacBook, mèsi anpil. E m remake yon bagay o nivo de komin nan, majorite aktivite k ap fèt, se DJ Mora. Poukisa moun yo fè chwa DJ Mora? Jis, w ap wè anpil moun fè chwa DJ Mora paske lè Mora ap jwe, Mora se yon referans. Nou bay tout DJ respè nan komin nan. Tout DJ, sa nou pa bezwen menm site. Sof ke mwen menm, mwen gon, si gon DJ nan komin nan, mwen renmen tout DJ. Men si gon DJ nan komin Lestè, m ap kopye l, pa lòt ke Sondy. Sa se, si byen lè m ap jwe, se kòmsi se Sondy k ap jwe. Lè Sondy ap jwe, se kòmsi mwen k ap jwe. Ok. E, men m remake tou, e piblik la, anpil timoun renmen w sitou. Lè w ap jwe se yon plezi, tankou pou yo vin bò kote w, pou gon respè pou y ap ba ou. E menm lè w pa ap jwe tou, depi w nan yon espas, m wè timoun yo prèske yo ranje vè w. E ki rezon ki koz sa? Èske lòt yo pa bay yon akèy vè timoun yo, oubyen kanmenm gon lòt bagay ke w fè? Non, mwen menm, anpil moun ka panse maji se pa maji. Men sa l ye. M mete m nan nivo tout moun. Nan nivo menm jan ak tout moun. Pa egzanp, yon nèg k ap kondi bwèt, lè m wè l, m ba l pil akolad, pil respè. M pa, kòman di, m pa pran pòz paske m se yon DJ, m plis ke yon lòt, non. M mete m nan menm nivo a. Wè, dèfwa, m konn mache a sandal, m konn kite pye m sal tou. Dèfwa, m konn fè espre, m konn sa, m pral lòt bò pou m, m p ap lave pye m, m ap mache a pye m sal la, menm jan ak tout moun. Se pa paske m se yon DJ, jis m ap, byen ke lè w DJ, w ta sipoze yon jan, Men jis mete m nan nivo menm jan ak tout moun. Se yonn nan rezon w ap wè anpil moun renmen m. Men èske w pa panse sa tou, èske w pa panse sa tou ka kreye de polemik fas avèk lòt DJ ki nan komin nan, piske yo remake w kèt, yo di gade DJ a ki gen yon hit, oubyen moun yo renmen l konsa epi menm si ap mache pye l tou sa. Sof ke m toujou bat m jere, sitou lè m pral jwe m jere m nan yon sans. M jere m nan yon sans. E ban m mande w sa, paske gon zanmi ki mande m pou m fè sa pou ou la. Èske w gen yon mixtape deja ki an kou oubyen ou an preparasyon? Non m poko non, jis mwen toujou ap fè ti mix, tankou jis m tande pou m ap enjoy mwen pandan m chita bò lakay mwen oubyen m ap bay moun tande, men m poko fè mixtape. Sa fè m potko fè mixtape, m potko gen aparèy. Paske lè w al fè yon mixtape ou pa gen aparèy, w ap jwe a laptop la sèlman, ou vin manke valè, w ap wè. Yon DJ mèt te fò, jan w ka fò, w ap jwe a laptop, men depi yon DJ vin jwe avèk yon aparèy, w ap wè y ap di, oh, sa yon DJ. Men DJ peyi a, men li gen aparèy, men ou menm ki gen laptop la. Sa vle di sa rele aparans. Wi, Ayisyen kwè nan aparans lan anpil. Menm lè w te pi fò ke nèg ki gen aparèy la. Ok. Men, e, ou pa gen yon randevou ka kase avèk moun yo pou di yon lè yo pral viv yon mixtape ke DJ Mora, DJ peyi a. Nou espere sa ane sa. Nou espere sa. Pa rapò a jan peyi a ye, sa fè nou poko ka fin konfime nèt. Pa rapò a jan peyi a ye. Lè w al soti yon mixtape jan peyi a ye a la, mixtape la p ap mache. Nou oblije ap tann peyi a bay. Kiyès k ap sipòte w oubyen ki staff ou genyen nan do w k ap bakòp ou? Jis mwen pako gon staff. Men m jis gen yon moun k ap ede m, jis gen men lè m ap jwe. Enjenyè Nelson, manadjè Franklin. Ok. Gen men lè m ap jwe, men nou poko gon staff. Men n ap prepare pou sa. Ok, ok. E nou nan peryòd kanaval, DJ Mora poko gen nan tèt li omwen kanmenm anime yon ti kanaval, e omwen kanmenm mete yon ti mixtape kanaval pou nou tande DJ Mora k ap anime, ke gen vokal li pase sou li, non? Non, nou poko. Men sof ke n ap panse nou wè pandan peryòd kanaval la la pou nou wè si nou ka mete yon ti anbyans la. Kòman anbyans la ap ye? Tankou nou mete yon, tankou yon atè plat. Jan w ap gade jodi a la, jodi a dimanch. Chak dimanch, nou fè yon atè plat deyò a, jis pou moun yo vin enjoy pa rapò a jan lese te ye. Nou di ok, n ap fè l depi nan 6 è, n ap kòmanse jwe pou rive 10 è, jis nan 10 è nou lage, konnen peyi a pa twò bon, nou pa kenbe moun yo twòp. Ok. Kounye a nou oblije fè aktivite a pou tout moun yo ka vin defoule yo, pou nou ka jere lestè. Jis ban m mande w sa, e ban m mande w sa. E kounye a ou gen aparèy, ou anfòm, e ki pwochen pwogram ou gen apa de jodi an, pandan mwa k ap vini la? Jis, nou poko gen pwogram, sof ke nou gen moun ki rele nou pou pwogram, gen 2 pwogram, antou m te ka di 3, men nou poko gen negosyasyon ki fèt. Gen youn Atchevo, gen youn Penyen 2, sou ka penyen, epi gen youn Boudèt, men yo poko rive sou nou, tankou pou yo negosye. Sa vle di negosyasyon yo poko fèt. Yo poko fin tonbe. Ok, dakò. Men 3 pwogram sa yo nou konnen, si toutfwa ta tonbe, n ap ka al jwe youn sèlman. Ok. Sa vle di n ap gade kòman sa li menm li ta ye. Sa poko rive pandan w ap jwe, gen moun ki atake w, tankou gon pawòl piman bouk li di w, oubyen fizikman ou pran kou, oubyen yo tire yon bagay, oubyen gen moun ki vini ki joure w? Non, sa poko janm fèt. Ok. Sof ke m jwe pou tout moun. M jwe pou tout moun. Byen ke m konnen, sitou n ap viv nan yon peyi rabòday, depi w ap jwe, yon DJ ap jwe, depi w pa jwe rabòday, moun yo p ap. Byen ke gen moun, se pa sa ki enpòtan. Se yon rezon lè m ap jwe, m touche tout pwen fò yo nèt. Ok. Menm mizik levanjil, m renmen jwe. Sitou lè m pral fini. Sa vle di ou gade tandans tout moun ki la yon fason pou satisfè tout moun. Satisfè tout moun. Ban m youn nan pwogram ou jwe ladan l epi lè w fin jwe ou santi w kontan, ou fyè paske w te jwe nan pwogram sa. Yon pwogram m jwe, m santi m byen fè, se Revelasyon Pwodiksyon. Lè sa, mwen te jwe anba lakou, bò legliz la, nan Revelasyon Pwodiksyon. Lè sa, m te fèk gen laptop mwen, nan 19 out, Revelasyon Pwodiksyon te fè yon aktivite, m te jwe la. Sa vle di satisfaksyon kanmenm. E ban m yon mesaj non, m pa di dènye mo paske nou gen pou rankontre avè w ankò. Nou gen pou n pale plis sou karyè w paske ou se yon jèn DJ. Si m pa twonpe m, ou se DJ ki plis timoun prèske nan vil la. Si ta gen yon lòt, petèt nou poko fè konesans avè l. E ki mesaj ou genyen pou moun k ap gade yo la sou panèl Revelasyon Pwodiksyon epi emisyon Sa w dwe konnen? So, mesaj m gen pou moun k ap gade m nan, m ap di yo toujou ankouraje Mora. Jis, m pa kyè lè yon moun ap joure m. Lè yon moun joure w, waw, se yon bagay li vle, ki gen swadizan ki trè mal oubyen ki bon lakay ou, li bezwen pou chanje. Yon bagay ki pozitif ou negatif, li bezwen pou chanje lakay ou. Plis li joure w, men m pa inyore sa. Se yonn nan rezon, lè yon moun di m, a mwen, m pa renmen jan w jwe pwogram sa non. M di ok, pwochèn fwa m ap jwe pi byen pou ou. Mesaj m ka pote pou tout moun, jis sipòte Mora. Jan n kapab. Mèt se pa lè yon moun ofri w lajan l sipòte w. Bon bagay. Jis toujou. M ba tout sipò nèt konte, bon bagay Mora, bon bagay. Ou gen mwayen tou ka ede Mora l ap vanse. Ou gen materyèl tou, li bezwen sa yo. E paske lè Mora pral jwe m wè dèfwa se e li met kòb li deyò pou l pran moto oubyen ou ba l woulib. Men yon moto gen tou ka fè a DJ a kado. An atandan, an atandan l jwenn machin nan. E m panse kanmenm se te yon plezi pou m te gen DJ Mora sou panèl la. À l'heure de l'émission, sa w dwe konnen, n ap touche tout kouch yo. N ap atake tout gwoup de moun ki gen nan Lestè e n ap fè tout moun fè konesans a tout valè e resous ki gen Lestè. M panse se te yon plezi. Ou gen yon bagay ou t ap di wi? Wi, m ap di tout moun al abòne a chanèl Révélation Production nan. Yon sèl chanèl pou tout yon nasyon, pou tout yon komin. Ou di ou renmen DJ Mora pa vre? Ebyen al abòne a chanèl Révélation Production. Mèsi anpil, se yon plezi. Mèsi avèk Jeff Debreus, se misye li menm ki t ap manedje, misye ki te gen kontwòl kamera. Si w wè m parèt clean konsa, n ap di avèk chak grenn moun k ap swiv nou. Ou kapab sipòte Révélation Production, emisyon sa w dwe konnen, nan nivo w kapab. M pa konnen. Ou ka poze m kesyon, gen sijesyon, gen konsèy, gen swè, tout sa yo nèt, y ap ede nou vanse. M panse se te yon plezi. Tchaw.